Ok. Bonjou, kòman nou ye, nou anfòm? Anfèt, nou ka remake m poko leve non, men m vle fè ti videyo sa pou m montre nou. Paske li pap long, men l ap trè enpòtan. Nou pa konn wè gen defwa ou rete, epi se yon pwòch ou di w, a kiyès ou t ap pale? Sa w t ap fè nan lè sa nan telefòn? Kounye a w ap di, oh, men sa se yon ti dyab. Non, se pa yon ti dyab. Men sa l fè. W ale nan telefòn ou, kounye a w pral aktive, ou pral konpoze nimewo sa pou gade pou wè èske telefòn ou sou ekout. Ou fè etwal dyèz 21 dyèz, ou voye l ale. La nou pral wè èske telefòn nan li sou ekout. Nou wè la, telefòn pa m nan, m bay li la pi byen pou nou, nou wè li make transfert d'appel, non, sans condition, voix non transférées, données, donk sa vle di telefòn mwen an, li pa sou ekout. Kounye a lòske ou wè pa w la pa dakò, pa ka ban nimewo nan transfert d'appel, nan vwa ou wè l gen nimewo, nan done ou wè l gen nimewo, ou wè fax lan tou gen nimewo, donk sa vle di ke telefòn ou an li sou transfert d'appel, sa vle di lè yo rele w gen moun k ap resevwa apèl ou, ok. Kounye a la, si toutfwa ke nou ta bezwen konnen kòman pou nou dezaktive opsyon sa, ebyen n a fè m konnen nan kòmantè. Babay.